Hello, hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Èske nou anfòm? So, jodi a la m pote yon nouvo teknik pou ou. Ou menm ki konn kijan pou te fè anpil abone sou TikTok, men jodi a la m vin moutre w kijan pou fè anpil abone. Ou pa bezwen abone avèk 50 000 moun, 200 000 moun pou grandi kont ou. Se pou sa jodi a la m pote nouvo teknik sa pou ou, pou amelyore kont ou, pou grandi kont TikTok ou. Paske e tout moun ki ta renmen fè anpil abone, ta renmen fè 10 000 abone a, pou yo ka kòmanse travay ak TikTok, pou yo ka fè lajan. Ebyen, jodi a la m pote solisyon sa pou ou, byen rapid. Sa w ap fè? Anvan m kòmanse, pa bliye abone a chanèl la, epi tou kite yon kòmantè, pataje l ak zanmi w, e tou like videyo a. Se sèl fason sa ou ka ede nou nan fason sa. San pa pran tan guys, n ap rantre nan sijè videyo a. Moute sou aplikasyon TikTok ou a. M pral nan lis swivi yo. Paske m te gentan gen 3 moun sa yo. W ap bezwen gen 3 nèg sa yo. W pa bezwen gen anpil. 3 nèg sa yo w ap bezwen gen sèlman sou TikTok ou a. Se Team Rock, Papi Dope, epi tou True Black. W al anba rechèch ou, w ap make Team Rock. Mwen m gentan gen deja, m pa bezwen al reekri l ankò. So nou wè l, nou konn li, nou wè l. Men sa w ap fè. Lè w rive la, w ap fè abòne, w ap fè dezabòne, abòne. Paske m te gentan abòne avè l deja. M ap fè dezabòne ankò, m ap reabòne avè l 2 fwa, guys. E tou, nou prale nan lis follower misye yo, n ap gade si w premye. Wè lè w premye la, sa vle di, nèg sa yo se konsa yo fè, fò w abòne avè yo, entwodui yo abòne avè 10, avè 20 premye moun ki abòne avè l. Sa vle di ou fè pati premye 20 moun sa, ou se premye moun, ou se premye moun nan 20 moun yo. Lè moun nan vin fè sa, l ap abòne avè w deja. Nan lè w tounen, ou tounen, ou ale, ou pran Papi Dope. Lè w vin sou Papi Dope, ou fè menm ti bagay la ankò fè. Dezabòne, abòne. N ap pran ti poz guys, n ap tounen nan 5 minit ankò pou wè sa n di la, paske nou menm nou pa konn bay manti sou chanèl sa guys, nou pa konn bay manti. Se bon enfo, se bon teknik nou toujou bay. Se bon teknik nou toujou bay guys. So, n ap retounen nan ti tan ankò guys. Nou pral gade, nou pral gade ankò, nou pral gade rezilta travay nou an ki se abòne an. Nou pral gade efè a la byen rapid. N ap moute sou TikTok la, nou pral verifye konbe abòne nou fè nan 5 minit. Pral gade la. Men ni pim. Pim. 19 abòne nan sèlman 5 grenn minit. 19 grenn. Nou wè la, li te 230. Li toujou 230, 230 la. Gade. Men ni. Abòne k ap pull up sou mwen yon fwa. Nixon, vous avez reçu un message. Ok. Men sa n ap fè kounya la. Kòm nou gentan wè teknik lan la, guys. So, se aplike prensip yo byen, fè sa m di nou an byen. Nixon, vous avez reçu un message. Abòne a chanèl la, kòmante, like etou pataje l ak lòt ti zanmi ki poko konn teknik sa, k ap goumen, k ap abòne avèk 100 000 moun, 200 000 moun ki p ap itil yo anyen. Men jodi a m pote nouvo teknik sa pou ou ki trè efikas, ki trè papinè. Nou pral fè koze nan street guys. So, bye bye, m ap tann nou nan lòt tito k ap vini trè pwochènman.